Se Roselène pitit, m konsèy m vin mande w la. Paske epizòd 2 pa m nan sòti pa w la poko janm sòti. M pa ka mache. Tout kote se blak blak. M chonje l te ba w balon dò, kounya ane sa e mwen k pran. Bon, ki konsèy m ka ba ou blak la? Sèlman m te ka di w pran Jezi, paske se nan Jezi w ap jwenn solisyon. A fini, e pa mwen pou ka mande konsèy, paske m pa menm moun ansanm avè w blak la. Se nan Jezi m te ye. Tout sa w wè m ta fè yo la, se nan non Jezi m ta fè yo. E pa mwen pou w ta vin mande konsèy. Lè fini blag, se bagay yo twò sal, yo twò lèd. Ti sè se Roselande, mwen menm ki se bagay sal la, e gen memwa kout. Ou bliye sa w te fè? W ap opa avèk yon vakabon, epi tandiske ou pral fiyanse ansanm avèk yon nèg legliz, kounye a w vin di m sa m te pi sal, pi sal. Ah, memwa kout anpil. Men mennaj mwen k pibliye m nan, se pa nèg m t ap koupe sou li non. Se yon nèg m te damou, ki fè li arive fè m kaka konsa. Men se pou jan zo grenn li.